Hello guys, kòman nou ye? Jodi a n ap di w byenvini sou chanèl sa ki se TNG Haitian Star. Kote ke nou reyalize bèl dizay sa nou sot gade a la avèk yon aplikasyon ki se Picsart, ok? Aplikasyon sa pèmèt ou fè anpil bèl dizay, anpil bèl travay. Ok? E san pèdi tan, n ap antre sou aplikasyon an. E pa bliye ke n ap kite link yo nan deskripsyon videyo a pou nou kapab telechaje imaj yo byen rapid. Ok, lè n rive sou entèfas sa konsa, n ap wè ti sin plis sa, ok. Ou menm k ap fenk telechaje aplikasyon an, l ap di w pou konekte l avèk yon kont oswa tèl bagay, se si w vle. Ok, n ap antre nan sin plis lan, apre sa, ok, nou wè, n ap antre nan tou lè foto. Lè n fin antre menm, lè n fin antre nan tou lè foto, epi n ap desann, nou va chache imaj lan, ok. Ok, n ap pran sa, n ap klike sou li. Ok, men li parèt konsa. Ok. Kounya la, nou prale nan ajoute foto. Kote nou wè ti sin plis sa, ajoute foto, n ap antre ladan. Nou pral ajoute yon foto. Ok. Mwen menm, m pral chèche ki kote foto m nan ye a, m kapab ajoute foto m nan kote li a. Foto pa m nan se nan download ke l ye. Mwen nan download pou m ajoute foto Kenny an. Jan nou wè a, se ajoute, n ap wè. Se konsa, se pa trè difisil. Ok, ap mande nou swiv. Ok. Epi la, n ap gade la byen, epi mwen klike sou li. Epi m ale anlè a la. Epi mwen peze duplike. Mwen fè duplike a. Lè la vin de kounya, mwen vire l. Wè, jan m ap vire l la. Mwen vire l. Ok, ok, guys. Ok, la nou ale nan opasite pou nou kapab redwi imaj lan. Nou wè, èske nou wè? Ok. Ni, epi n ap redwi imaj lan ankò. Ok, n ap klike dwèt nou sou ekran. La, jan nou wè a, se pa tèlman difisil a fè. Ok, mezanmi, nou di deja ke n ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou ou kapab al telechaje imaj yo. E pa bliye pou nou abòne avèk chanèl la pou nou ka jwenn plis design nou kapab fè, paske yo pa tèlman difisil. Ok guys, ciao, à la prochaine, n ap tounen ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Men n ap tou montre w kòman ou kapab anrejistre l. N ap desann ti V sa. Lè n fin desann ti V a, epi nou wè kote sa la, kote bagay blan an. N ap klike sou li. Apre sa, n ap pran anrejistre. Epi n ap pran dezyèm nan ankò ki se anrejistre imaj. Epi ok. Ciao.